Alo, mwen salye nou, kòman nou ye? E jodi a mwen kontan pou mwen pale ansanm avè nou, e se avèk pèp ayisyen an m ap pale. E fò m di w byen, se avèk anpil tristès ke m ap gade sa pèp ayisyen an ap sibi atravè lemond. Ann Ayiti e Sendomeng. De peyi sa yo, ka ayisyen yo pli grav. Men sepandan, e nou te ka di malgre tou, li fè sanblan ke pèp la pa konprann. Paske yo pa fè okenn jès de konpreyansyon de sa k ap fèt yo. Ou wè yo nan lari, yo toujou ap danse, menm ènmi yo ki mete yo nan sa, yo ap danse ansanm avè yo. Ou konprann sa fè mal. E m ap fè videyo sa a pou montre w nan lavi gen yon tan pou sa. Ou wè ti pye bannann sa a, li kanpe, li rete byen trankil. Epi, yon lòt moman, ou pral wè bagay la chanje nan men l. Kòm ou kapab wè, menm ti pye mango a, oubyen nou te ka di pye bannann nan ki te trankil talè a, ebyen, li rive nan moman kote ke li ajite. E ou te ka menm di l ap pase yon move moman pou kounye a. Gwo van ap vante. Li pa ka kanpe. Ebyen, lavi se konsa l ye. Lavi lòm e lavi sou tè a, se konsa l ye. Gen yon moman, bagay yo mande fò ou bouje. Fò ou anba peripesi. Bagay yo pa rete jan yo te ye, yo chanje. Bon, sa m vin di egzakteman, pèp ayisyen bezwen kanpe pou yo retire tèt yo nan sa yo ye a, e se yo menm ki kapab fè l. Malerezman, yo pa gen yon lidè ki pou kanpe ansanm avè yo pou retire yo nan sa yo ye a. Paske tout pèp, pèp la, se menm jan avèk timoun li ye, li pa ka deside pou kont li. Pakèt chalatan lidè parèt tèt yo, pran pòz yo se revolisyonè, men se yon pakèt lach ki pa kanpe sou anyen. E pèp la moutre ke li vle. Nou ap gade resamman, blofè polisye sa ki te vin pran moun yo, pou di ke li pral kanpe pou l fini avèk bagay sa. Ou wè pèp la te montre ke li deside. Imajine ou gen, pa gen okenn peyi nan mond lan pou 9 moun ap dirije l, 9, 7 oubyen 6, 5 prezidan. So, peyi etranje yo moutre vrèman Ayisyen an se pwòp tèt pa l, dirijan ayisyen yo, se pwòp tèt pa l yo wè. Tout moun bezwen chèf, sa se yon viris li ye. E pèp la bezwen pou l moutre moun sa yo pa gen plas pou yo. Paske yon peyi pa ka fonksyone konsa, moun yo pa gen wont. E mwen, chak fwa m ap gade yo kanpe, mwen wont pou yo. Kanpe. yo gen kouraj pou yo kanpe, pou yo di ke yo se lidè, yo se prezidan, ap mache nan vil pwovens, ap fè grimas. Yo kite yon pèp ap pase tout mizè, tout peripesi sa yo. Yo mete gang nan lari. Bon, se konplisite yo, paske se yo ki te ba yo zam, e se yo menm ki te la depi nan kòmansman sa kòmanse, se menm lidè 9 konsèy sa, se menm yo menm nan. E depi nan kòmansman, nou te gentan wè pa gen anyen ki pral chanje. Pèp la sèlman rete pa fè anyen. Ebyen bon, yo gen pouvwa, y ap gaspiye. Pèp la ap mouri. N ap mande pèp ayisyen an, yon fwa ankò, se nou pou kanpe e chèche yon lidè, si pa genyen, pou nou wè kòman nou ka rezoud pwoblèm nou, kanpe pou nou di non, nou pa vle sa. Se konsa l toujou ye nan tout peyi, lè bagay yo ap mal mache, ebyen pèp la li menm li deside pou l di non, li pa vle sa. Mwen vle pale avèk Ayisyen ki Sendomeng yo. Lè m ap gade ka nou, m ap tande nouvèl sa k ap pase Sendomeng, kè mwen dechire. Gen anpil moun k ap Sendomeng, yo pa t janm konnen istwa Sendomeng, yo pa janm konnen si se gouvènman dominiken an se te pi gran ènmi Ayiti. Bon, m te ka di youn ladan yo. Ebyen, yo al Sendomeng. Men lè ou rive ou wè se kay ènmi ou ye, poukisa ou pa mande tounen lakay ou? Wi, se Pòtoprens ki pwoblèm nan an Ayiti, men tout moun pa sot Pòtoprens. E menm si ou ta soti Pòtoprens, w ap jwenn yon moun, Ayisyen gen bon kè, ki pral nan peyi l, kote l dòmi a, w ap ka dòmi. Gen moman ki rive, gen defwa se sou katon ou dòmi, se sou yon nat pou dòmi. Ou pa oblije dòmi sou kabann, paske lavi se konsa l ye. Ebyen bon, si moun nan se yon nat li ka ba ou pou al lakay li, w ap dòmi, w ap pase move tan sa k ap pase a. Nou bezwen konprann pou nou al lakay nou. Ou pa ka kite moun ap imilye w pou kisa? Poutèt sekirite ou pa an sekirite lakay yo, ou wè sa. E plis ankò, yo pa vle wè w. Yo rayi w. Se politik gouvènman dominiken an e yo anseye timoun dominiken yo lekòl pou yo rayi w. Se yon ènmi w ye pou yo. Sa se reyalite. Ayisyen sipoze konprann sa e kite Sendomeng al lakay ou. Vin lakay ou, mete fòs pou nou chanje pwoblèm sa k genyen Ayiti a. Se pa al kache nan peyi etranje kote ke yo pa vle wè w. Ou bezwen konprann sa. Pa kite moun trennen w pran pye w l ap trennen w pou manje paske ou grangou. M panse gon pakèt bagay nou kapab fè nan peyi nou. Gen moun ki vann tout bagay yo, y al nan peyi etranje pou al pase mizè. Pandan ke sa yo genyen an, yo te ka, bon, fè yon bagay avè l nan peyi yo, yo te kapab viv. Bon, gon lè ki rive, menm lè w te panse pou viv kòm yon wa oubyen kòm yon gwo boujwa, ebyen, gon lè ki rive, fò w gade piti, ebyen di bon, sitiyasyon sa jan l ye a, m p ap viv li konsa, prefere ke mwen viv piti, m viv malere, pase se pase n ap pase sou tè a, ou pa oblije viv yon vi boujwazi, nou tout bezwen gran fanm, gran gason, oubyen gran sesi, e gon lè fò w repliye, ou konprann? Li byen pou w viv byen, si gen posiblite. Men, si pa gen posiblite tou, ou wè bagay yo chanje nan men w, fò w chanje avi. Se konsa pou w ka viv byen. Mwen menm, mesaj sa a mwen mande pou tout Ayisyen ki Sendomeng, retounen lakay ou. Retounen. San sa y ap tiye w lòt bò a. Prefere ke w mouri Ayiti ke w mouri Sendomeng. Vin lakay ou. Gonfle ponyèt ou, gonfle vwa w. Ebyen, m te ka di, pran sa an chaj, kanpe nan peyi w pou goumen pou chanje sa. Kouri an, lè w kouri pou ènmi an, chanjman an p ap fèt. Li pa ka fèt. A vle di ou kouri, bon, p ap janm gen anyen ki fèt si nou tout kouri. Fò gen moun ki pou rete. Bon, m ka konprann si w te kouri epi ou kote w kouri a yo byen aksepte w. Men kote w kouri a se menm bagay la, y ap tiye w, y ap imilye w. Prefere ke w tounen al kanpe, rele anmwe nan peyi a pou bagay yo chanje, fè chanjman an. Ebyen, se mesaj sa mwen pote pou nou. M ta swete ke nou konprann. Mwen pa voye mesaj la pou m ensilte okenn moun, ni se pa paske m pa konprann sitiyasyon nou. Wi, m konprann, men mezanmi, Sendomeng bagay la grav, li grav. E se kòmsi isi Ayisyen ilegal Ozetazini, men yo gen lòt fason yo kapab fè, moun nan ka aplike pou azil, li gen lòt fason l ka defann li, men Sendomeng pa gen anyen menm. Ou bezwen retounen lakay ou, vin goumen pou wè kòman w ka chanje sa. E men m ta swete nou konprann, pa bliye ke lavi se konsa l ye, gen yon tan pou sa. E Sendomeng ki te nan difikilte gon lè, eben, li al fè sousou bay Ayisyen, li mande pou yo ede l, nou defann yo, nou okipe peyi yo, pou Espanyòl pa retounen pran yo mete an esklav. Eben, jodi an, se sa yo rann nou. Yo rayi nou, eben bon, it's okay. Men Bondye li menm, l ap swiv, l ap gade, eben, Bondye ap aji. Paske m toujou di sa, Bondye pa renmen wè moun k ap fè moun abi. Se bat chen an, tann mèt li. Men, n ap mande ou menm, fò w pran desizyon, kite peyi moun yo, vin nan peyi w, pou ede chanje sa k ap fèt Ayiti a. Ebyen, se tout yon plezi pou m te pale ansanm avè w avèk kè sere, kè m tris, men fò mwen pale paske si mwen pa pale, se kòmsi m pa wè sa k ap fèt yo. Ebyen, pataje pawòl sa a, mande Ayisyen yo repanse Sendomeng, tounen, kite Sendomeng, vin nan peyi w. Al kache an pwovens oubyen nan tou, oubyen si w pa ka batay pou chanje sa, an atandan, men kite peyi moun yo. Wi, se te Frè Dimanche ki t ap pale ansanm avè nou. M swete ke nou pran konsyans e fè mete chanjman an. Ebyen, ou menm ki pa konnen Jezikri, n ap envite w pa bliye ke se Jezikri ki se chemen, laverite, lavi. Se sèl nan Bondye ki gen lavi, e ou p ap janm regrèt si w aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou. Wi, paske ti vi sa n ap pase sou tè a, se yon ti moso vi l ye. Vi pou al viv pou toutan, se pou li pou goumen. E lè w ap gade kòman moun mache dè kilomèt Darien pou vini isi Ozetazini, pase pa Meksik, pase yon pakèt peyi, epi lè yo tounen, yo rive, si yo resi rive, yo pa mouri nan wout, wi. Bon, yo pran yo, yo tounen yo nan peyi yo, yo depòte yo. Ou pa wè sa se yon bagay ki nil. Tandike, si ou chèche gen Jezi nan lavi w, kèlkeswa kote w ye a, Bondye avè w e w ap ka viv. Ke Bondye avè nou. E ke Bondye ede nou konprann e fè chanjman an. Babay.